Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke ou pral gade ti video sa mezanmi, nou pote yon nouvèl ki sur pou ou, se konfime. Men pa bliye abòne, peze klòch notifikasyon an e pou ka jwenn tout video ke nap lage yo. Chanèl la nou deja wè, se koze a pran lari. Enbyen koze pa chita. Mezanmi, nou tout, tout moun ki te sou dout de koze sa k te pran lari an, enbyen jounen jodi an, enbyen se konfime, men videyo kote Izo li menm li fwape pa bal. Kote l pran bal yo, e nou kapab wè kote misye li menm li genyen fòs mistik li avè l, sa rive ke li pa pèse, men li pran bal, se konfime ke li pran bal. Li pran yonn bò djòl, jan nou wè l ap montre nou an, li pran yonn bò lestomak, li pran yonn nan ponyèt, sèke bal yo, yo pa rantre. E se sa pou nou konnen, e kèlkanswa yon moun k ap viv ann Ayiti kou aletranje, kèlkanswa peyi w ap viv lan, e zafè bandi ann Ayiti se pa yon bagay ki fasil. Lè m di li pa fasil, rezon ki fè m di sa, se paske avan ke w wè yon nèg nome tèt li kòm bandi, li parèt tèt li aklè pou l di ke se bandi l ye, l ap fè lapli e lebotan, li gen moun k ap finansye li, li gen moun k ap kore li pa rapò avèk aksyon li fè, aksyon kidnapin, fason ke li tiye moun yo, fason ke li rive sou moun yo, e fason ke li pa jwe nan kout zam ni. Pa bliye, moun Ayiti m yo, Ayisyen parèy mwen yo, nou konnen sa k Ayiti. Ok? Yon moun p ap nome tèt li kòm bandi pou l pa mete fòs mistik sou li. Kèlkanswa yon moun ou wè ki nome tèt li kòm bandi, ou mèt konnen li gen yon pwen sou li ki fè l ap fè tout ranstay sa yo, kit sou rezo sosyo l ap moute live. Kèlkanswa wadèvè bandi ou wè k parèt tèt li, ou wè l ap fè live, l ap fè yon ta de bagay sou rezo sosyo yo, se paske li konnen li genyen yon bwa dè bannann li, li gen yon fòs mistik k ap kore li, ki pèmèt ke li ap ouvri kò l konsa. Men pa bliye, bòkò a, li ba ou pwen, li pa di w dòmi nan kafou. Si te gen bon pwen konsa ki te dire, pa t gen, pa t gon bòkò ki t ap mouri. Dèfwa ou konn wè yon bòkò oubyen yon malfektè, li tèlman wa, wa, li wa nan zòn kote l rete oubyen kote l pase, epi poutan lè l pral tonbe a, li tonbe byen fasil. Se yon egzanp ke pou tout moun ki kwè nan dyab, ki kwè nan bagay mistik, yo ta dwe pran egzanp. Valè ki ale deja, tout moun sa yo, yo te genyen bwa dè bannann yo pou yo di yo pa pèse, tèlke Anèl, kote l t ap di Ogoun feray, feray, li se pitit feray, pitit feray pa konn dòmi deyò, enben kounye a kote l? Sa fini. Sèke se yon bagay ke nou menm nou bezwen mete nan tèt nou. Kèlkanswa bandi an nou wè k ap fè lapli e lebotan, yon polisye ki konnen ke li pa gen Bondye nan li, oubyen m pa konn nan kisa l kwè, li konnen l pral rive sou bandi sa yo, ebyen se wè n ap wè kote polisye nou yo ap toujou viktim nan sosyete a. Paske pa bliye le mal existe. Moun sa yo, yo pa senp. Moun sa yo, yo pa konsa konsa pou panse ke ou pral rive sou yo pou pral tire yo. Paske yo genyen pwen sou yo pou yo pa pran nan bal. Menm jan m t ap gade yon ti videyo, kote m wè yon bandi l al kay yon bòkò, bòkò a se bal, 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 bal. Misye pa touche menm. Bal yo pa menm rive sou li, kou l rive sou li, bal la fè dife, ou pa wè kot bal fè. Ou menm ki senp konsa ou konnen ou pral rive sou yo, ou mèt konnen se ou ki pral viktim. Si n ap gade mesye sa yo, malgre l pran 3 bal, yonn nan lestomak, ou menm ki senp la, lontan ou te gentan dèd, ou t ap vèse san la jis ou mouri. Mezanmi, e se konfime, menm jan n te di, nou t ap fè rechèch pou n te vini avèk ti videyo a pou ou, kote ke chèf bandi Izo li menm li pran bal malgre yo menm yo p ap pale sa. Rele yo y ap di w ki bò y ap pale byen djanm epi poutan yo prèt pou mouri menm jan e avèk Odma. Nou pa t janm ka konfime. Se yon jounalis ki pran yonn nan bandi yo, nou twòp, nan yon plan ki pèmèt ke dout lan li menm li sòti. Jiska prezan m konnen gen moun ki gen dout. Men pa bliye bandi an se konsa, menm ke l t ap mouri la, l ap moute radyo, l ap di w l pa gen anyen, men l ap manje, l ap si, l ap dat, e poutan, l ap mouri. Se menm jan avèk yon moun ki pote maling li nan fwon. Nou menm ki senp lan, nou pote maling nou an nan fwon nou. Men pa bliye bandi an li menm li gen pwen pou l pa pran nan bal, maling pa l la, l pote l nan fant dèyè l. L ap manje l la, l ap manje l, li pa ka chita, ou pa ka wè l. Men ou menm pa w la ki sou fwon nan, an parèt ou, ebyen y ap wè maleng pa w la. Mezanmi, se konfime, bandi Izo li menm, li pran bal aktyèlman la, misye, li kouche, fò nou wè kote l ap montre nou, kote li pran bal yo, men li pa pèse. Se konfime, pa bliye abòne avèk chanèl la pou plis ti videyo. Mèsi paske w t ap tande nou.